Bèl bonjou ou bonswa, tou depan de lè ou pral gade videyo sila. E donk, yon lòt fwa ankò, se yon plezi pou Ranfò TV rantre lakay ou depi nou la, se ranfò nou pote pou ou. Donk, ranfò sou tout fòm, e yon fason pou nou kapab ba w bon jan enfòmasyon e ke m panse e se la a w ap ka jwenn yo, se la a w ap jwenn tout pi bon jan enfòmasyon yo. Deja mèsi paske w konfye nou pou nou enfòme w, ou konfye n pou nou fòme w. Yon lòt fwa ankò, nou retounen egzakteman dans le département de la Grand'Anse, notamment nan vil Jeremi, nou nan lokalite Sous Domaj, espesyalman nan Ti Piman. N ap gade la yon pakèt dega ki koze la e soti dimanch premye pou rive lendi 2 novanm nan aprè gwo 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 lapui e ki ta tonbe ki mete moun yo nan anpil touman e ki mete rèl kay anpil moun. Mezanmi chanjman klimatik lan ki koze gwo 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 pwoblèm nan jou sa yo la alòske nou konnen 30 novanm se te dat fèmti sezon siklonik lan, enben malerezman aprè fèmti sezon siklonik lan e se pwoblèm pi rèd. Gen gwo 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 lapui, gwo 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 deboulonnay tè ki fèt, ki bay gwo pwoblèm kote genyen plizyè moun ki sanse deja pèdi lavi yo e genyen ki sou kabann lopital. Anpil zòn kraze, kraze plat, se yon bagay ke moun poko janm wè egzakteman Jeremi. Alò, ou t ap pale de Matthew, Matthew te pase, li te fè kèk ravaj, se vre, men sa a, jan nou ap gade l la, l pa gen parèy. Donk, e se pou sa, e Ranfò TV vini la pou nou kapab enfòme w e pou nou kapab montre w kòman sa ye la a. M pral pèmèt ou swiv kòman e moun yo ye, kòman moun yo trè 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 vilnerab nan moman m ap pale avè w la la a. M pral gade si m ka fè w tande yo tou, k ap fè yon ti pale avè nou. Men jiskavan, m ap mande nou pataje, like epi kòmante. E medam mesye, di nou kòman ou wè travay la. Ok, se yon plezi pou nou sèvi w. Ann w al gade kòman sa ye. An premye lye m salye w. Alò, bagay la tèrib la, sitou pou mwen menm. Paske m nan pòt, nan fas dlo a, e mwen menm ki viktim a anvan. E depi nan lè minwi, e je m klè. Epi e lè m gade li te nan inè e kèlke minit. M gade m wè m avèk timoun mwen yo la. Ou ka remake, anndan an e menm jan avèk deyò a li ye. E gade m gade m wè timoun mwen yo ap neye nan dlo a konsa. M te avèk 2 timoun. Epi m pa gen lòt bagay m te ka fè, m met pi piti a. Ti piti sa m mete sou kou m, m mete pi gran an sou devan m. Lè m ap rele, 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 m pa kapab. M pa ka sòti. Lè m manyen tout pòt yo, m anndan. E m te gen yon eksperyans, m pete yon tòl, epi dlo a yon ti jan evakye, epi m pase timoun yo anba tòl la. Anba anpil peripesi pou m te sòti nan lakou a la. Lè m rive nan lakou a, dlo a te nan nivo sa. Li ban m la konsa. La te gon tòl. Lè m ap rele anmwe, anmwe, m te gon flach nan bouch mwen. Kounye a la gen de ti mesye ki te la, m oblije m pran timoun yo. M mete yo sou tèt mwen. Youn aprè lòt, m bay yo deyò a. E lè m te rive deyò a, sa te tèrib. E nan lè sa a, m rete kwè. Menm la Kwa Wouj, Pwoteksyon Sivil, anyen, oken medya, oken, e kòman m te kapab di sa, manm responsab, tankou de jan de dezas sa yo ta kapab ban nou yon vizit. O, sè dire, nou poko jwenn anyen, oken moun pa vin vizite nou. Depi lò, mwen menm m t avèk tou de timoun nan kay la. Epi lò, lè sa la, manman m te ladan l, frè m yo. Epi, o, bagay la tèrib. Depi nan lè sa, lapli a kòmanse tonbe a, men mwen, men mwen, se milite m ap milite pou mwen. Kòman m te kapab? Men malgre tou, m pa gen okenn materyèl, se moun k ap ede m. Pou m kapab wè si m a debleye lakou a, ou ka remake. Pa gen moun ki viktim nan ka la? Pa gen moun, nou, alò deja m se yon viktim. M se yon viktim paske ou ka remake menm sandal m pa gen anyen ankò pou m mete nan pye m, tout bagay mwen ale, tout pyès timoun mwen yo ale. E gen ti gen viktim paske gen kay pi wo a la ke timoun mouri pou sa. E alò se sa m t ap di. Mèsi anpil. Se m pa konn sa m pral fè. M pa wè sa m pral fè ladan l vre non. Sa se kote w te ye avèk timoun yo? Sa si se nou ki ak timoun yo. Mwen ap viv vre non. Se lè w te ye avèk timoun yo? Fè l antre, retire kò nan kòd la. Fè l antre pou l pa pran dèyè. Pòt la kondane pa dèyè isi, li pete kòl la, l sòti pou yo vin pran timoun yo ba nou. Samuel di pa fè maskara. Netwaye avan. Bon, jan nou ka konstate a la, e sa se dèyè kay la. Sa se kantite moto oubyen kantite bagay moun yo te gen nan kay yo e ki sanse anba dlo la, anba labou. Yo fè ti travay la, menm si yo ka fè travay la wi, egzamine nèg yo bezwen ti pwojè. Ti pwojè lè sa, lè yon asosyasyon, yon òganizasyon pase la, l wè sa, li pral ba yon kòb pou yon ti pwojè, yo toujou ap fè. Wi, sitiyasyon an trè grav paske lè m gade m wè lè m leve nan nwit lan, apati vè 11 è, 10 è, lè m gade vè lapli a kòmanse depi apati de 10 è, epi aprè nou rete, n rete, aprè nou gade nou wè dlo ki rantre, ki ban nan jenou n anndan kay la. Epi lè m wè sa, nou sot, n ap sot deyò. Pandan n ap sot deyò, epi nou pa ka sòti. E lè nou ale, nou pese, nou fè fòs ak pòt la, epi m ouvè l, m jwenn yon ti kote, m ouvè l, epi lè m tounen, epi m gade, m te gen 2 motosiklèt nan lakou a, toule 2 pèdi anba dlo, epi m jwenn fason m fè fason mwen fè dlo a pase sou kote, epi ki pèmèt nou vin yon ti jan amelyore nou la, epi nou vin pran lari. Lè nou rive nan lari a la, nou gade wè pa gen kote. Kounye a nou fè nwit, depi lè sa n ap travay nan lari a, nou travay deyò, nou travay deyò. Men se Bondye ki sove n, dlo a fè 3 wout, 3 chemen. Li fè yon chemen anndan izin nan, li fè yon chemen nan lari, li fè lòt chemen la. Men si se pa t sa, nou pa t ap nan lavi. Vè zòn kilè sa pase? Apati de vè 3 zè. Nan lè 3 zè. Pa gen moun ki viktim? Bon, gen moun ki mouri sou lòt bò sa la, men anndan kay nou pèdi ak dlo bagay nou ta fè n ale. Ta fè n ale nan lanmè. Si se pa t motosiklèt sa, si se pa t poto kay sa, de motosiklèt ta prale. Paske nou te gen yon pakèt bokit, tout ale. Tout ale, asyèt nou yo ale. Konprann? E kòmsi m ta di w menm anndan kay la, nou poko menm rantre anndan la. Nou poko ka rantre anndan. Se bat n ap bat pou n fè chemen. De motosiklèt anba labou a yo te ye, anba dlo, anba l te ye. Konprann? Se konsa li ye. Jan nou ap gade l e nou ap tande l la la, medam, mesye, zanmi telespektatè, telespektatris Ranfò TV yo, donk se konsa e sa ye la e nan depatman Grandans, pli presizeman nan vil Jeremi, nan lokalite Lasous. Ok, se konsa sa ye la, sa se EDH, ansyen EDH a, EDH a ki la, biwo EDH a. Se devan EDH a n ap wè tout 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 batanklan sa yo, yo menm yo ye bò pwofesyonèl la. Pa gen moun ki pa pran kou, tout moun pran kou. Se vre tout moun pa gen moun mouri, men tout moun pran kou paske moun yo prèske pa gen ni rad, ni anyen ki rete. Jiskaprezan yo poko jwenn sipò ni otorite, ni lameri, ni pwoteksyon sivil ki pote sipò ak yo. M ap mande w pataje, like, kòmante pou ankouraje travay la. Yon lòt fwa ankò zanmi telespektatè, telespektatris, e donk jan nou ap gade la, sa se yon lòt espas, ok, vrèman, e n ap swiv la, e ki te genyen yon mini bar, e anfen, e tè a kase sou li, li kraze l, ok, tè a kase sou li, li kraze l. Donk pito tout bagay se te mini bar, pito tout bagay se te moto ki te kraze, pito tout bagay se te byen materyèl ki te kraze, men pa t genyen e pèd an vi imèn. Donk sa vle di n ap swiv la a, e jan m t ap di nou talè a, jan m t ap montre nou an, yon timoun, yon timoun 5 lane, yon ti gason 5 lane, deja pèdi lavi li nan gwo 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 demoulonay tè sa a, jan n ap swiv la la a, se yon gwo pwoblèm, yon gwo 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 pwoblèm, ok. N ap swiv ansanm, m ap mande nou pataje, m ap mande nou like, m ap mande nou kòmante yon lòt fwa ankò, zanmi telespektatè, telespektatris. Ok, nenpòt kote ou ye, w ap gade nou la a, n ap mande ou pataje, n ap mande ou like, n ap mande ou kòmante. E donk, avèk ou, se toujou frè ou, zanmi ou, Brutus Wendy, e jounalis pa w la, e je w ak zòrèy ou nan depatman Grandans, notamman nan vil Jeremi.